Bonjou, bonswa, sa pral depann de lè nou pral gad videyo a. Ayibobo, ayibobo, ayibobo pou nou tout. Non an deja se Analiz Kreyòl. Sèvis m ap mande nou kòman ke nou kapab ede m, paske pa gen lòt mwayen ke nou kapab ede m ankò, nou pa ka ni voye kòb, ni fè anyen pou mwen, se sèl abòne epi pataje. Epi peze ti klòch notifikasyon an pou tout sa ke nou bezwen, pou tout sa ke m lage pou nou kapab jwenn li. Premye videyo kote m pral lage kòman nou ka separe 2 moun ki ansanm. Brèf, kisa nou pral fè? Kisa nou pral bezwen? Nou prale nan mache, n ap achte yon tèt chou. M pa voye achte 2 ni 3 tèt chou, m pa voye al achte lo chou, yon grenn tèt chou. Si machann nan mande nou konbyen, si machann nan ta di nou n ap peye tèt chou a pou 100 goud, nik bay machann nan 100 goud, li vire do nou. Li di nou n ap peye 10 dola, nik ba l 10 dola, vire do nou. Epi w ap achte entèl avèk entèl. Si se Ti Jak ki pran ti matant nan men w, oubyen Ti Jak pran ti madanm, w ap achte tèt chou a, w ap ba l non Ti Jak, ti madanm. Kisa w ap fè? Lè w soti nan mache a, premye kafou ou jwenn nan, lè ou pral lakay ou, w ap lage yon pyès monnen, yon goud oubyen yon 5 goud, pou mande mèt kafou pasaj, paske w sot achte entèl avèk entèl pou w ka jwenn rezilta. Epi ou prale nan Botanika, w ap achte 7 move poud, 7 move dlo. 3 kalite pwav, pwav towo, pwav ginen, pwav manje. W ap achte 2 ti moso twal, 2 ti moso twal nwa, w ap achte 2 bouji nwa. Epi w ap achte yon ti prespite wouj. Epi, lè w rive lakay ou, anvan w antre nan baryè oubyen nan pòt la, w ap mande mèt Legba pasaj, w ap lage yon adoken oubyen yon goud. Ok, lè w vini, ou p ap ba l non tèt chou ankò lè w rive lakay ou. W ap pran tèt chou, w ap prezante l nan 4 pwen kardino an. Se si moun nan se nan nò li ale avèk madanm ou, si oubyen si nan lwès, oubyen si nan lès, si nan sid. Oubyen kote li ye nan 4 kwen peyi an, w ap si ale. Tèt chou an, w ap prezante l, w ap mande pasaj, w ap mande mèt van, mèt dlo, mèt dife a pasaj, mèt tè a, kòm kote ke pou ka jwenn avèk 2 moun sa yo. Epi lè w rive, w ap ouvè 2 ti moso twal nwa yo atè. W ap pran yon kouto, w ap fann tèt chou a. Tèt chou a ki se entèl avèk entèl. Ou separe yo ansanm, ou mete yo chak dozado. Fin koupe chou an, kounye a ou koupe bò w koupe an, de bò ou pa mete yo fas a fas, ou mete yo dozado. Lè w fini, kounye a, avan w koupe chou, w ap pran l, w ap woule l nan men w, w ap vire l nan men w, w ap vire l nan men w, w ap vire l nan men w, w ap pale pawòl, w ap vire tèt chou a nan men w, w ap pale pawòl. Men ou p ap ba l non tèt chou ankò, w ap ba l non entèl avèk entèl. Se Ti Jak avèk ti madanm. Epi, lè ou fin fè l konsa, kounye a, kisa w ap fè? W ap mete chak bò chou sa yo sou twal nwa, men w ap mete yo dozado. Epi, w ap pran 7 kalite poud lan, w ap mete ti poud sou, w ap simen sou tèt chou an, sou chak bò chou yo. W ap simen ti poud avèk pawòl ou, w ap mande poud sa yo, 7 move poud sa yo, pi entèl avèk entèl rankontre pou yo tankou 2 towo bèf, 2 kòk batay, pou y ap pete goumen chak jou, epi w ap pran ti moso pwav, w ap pran 3 kalite pwav yo, w ap mete enpe sou chak moso twal yo bò tèt chou yo, w ap mande pwav sa yo depi yo rankontre ansanm pou yo goumen, pou y ap pete goumen tout jounen, tout nwit pou y ap pete goumen, fòk 2 moun sa yo pa ka kole, fòk 2 moun sa yo len pa ka wè lòt, depi len kontre lòt epi y ap goumen. Epi pa gen anyen w ap fè, ou fè l nan fènwa, epi w ap limen 2 bouji jouni, w ap 2 bouji nwa, w ap mete yo sou chak, w ap pike yo sou chak tèt chou yo, epi y ap limen, epi w ap pale pawòl ou. Fè se bouji nwa paske se mal w ap fè, se nan nwa pou mete tout moun sa yo. Epi w ap mete poud kafe, w ap di menm jan poud kafe a nwa, menm jan moso twal la nwa, menm jan bouji a nwa, e konsa pou 2 moun sa yo, yo toulede nan nwa pou toulede nan nwa, pou toulede nan nwa pou moun sa yo, youn pa nan limyè pou youn ta tolere lòt. Epi se konsa, epi vini w ap fè, w ap fini a, An fini, kounye a, lè w fin mete tout bagay sou yo avèk pawòl ou sou chak tèt chou yo, chak moso twal yo, epi w ap mare yo ansanm. Kounye a, w ap mare tèt chou sa avèk moso twal la, w ap mare bò chou sa avèk moso twal la, men ou p ap di w ap mare bò chou, w ap mare entèl. Ou mare entèl pou l nan nwa, pou l pa janm wè entèl devan je l. Ou mare lòt la ankò. Epi ou prale, w ap fouye yon tou, w ap plante sa yo ansanm avèk tout rès bagay yo, tout bouji, tout move dlo, move poud, w ap simen tout sou chou yo. Epi ou pral fouye de tou, men de tou w ap fouye yo, de tou a bon distans, w ap plante yo chak. Di tout tan, pandan w ap mare l, w ap di tout tan chou a ap pouri, chou a ap santi konsa pou entèl santi devan entèl. Se konsa pou Ti Jak santi devan Ti Matant. Se konsa pou Ti Matant santi devan Ti Jak. Tout tan chou ap pouri e konsa pou y ap santi. Pou len pa ka wè lòt, pou entèl ap di m pa ka wè Ti Jak devan je m, pou Ti Jak ap di m pa ka wè Ti Matant devan je m. E alò fin plante yo, men fò w pa plante yo kote pou moun wè yo, pou yo detere yo. Epi se konsa, o mwen de 7 jou, se ou menm k ap ba li, ou ka ba l 21, ou ka ba l 3, ou ka ba l 7 jou. E konsa pou y ap pete goumen nan kay la de tanzantan. Epi, w ap wè w ap jwenn rezilta. Ayibobo, ayibobo. Si ou pa ta kapab fè l tou kote w ye an, ou kapab kontakte mwen. Ou kapab kontakte m. Ou konnen m deja, 36 87 08 55. 509 36 87 08 55. Nou ka kontakte mwen. Epi kote w ye a, m kapab fè l pou ou. M kapab, kondisyon nou kapab reyini, m kapab fè l pou ou. Non mwen se Noël Redondo, non chanèl YouTube mwen se Analyse Créole. Epi pataje, like, epi n ap jwenn plis bagay toujou. Ayibobo pou nou tout.